m jwenn yon ti fanm menm pou m fè vi m, pou m pran nimewo l pou m fè yon kraze menm. Sa pa janm rive valide. Sa k ap pase menm atis m ye menm, m pa konprann. M rèd nan street menm, pou bagay sa ap pase m konsa, te m pran lari a menm. Akòde w minit pou fè kwa? Jis yon minit mande w, so m wè sa pa yon pwoblèm. Antouka mesye, m pa gen tan a pèdi tan, nou pa vin fè m pèdi ti 10 an pa mwen. Kèt, genlè e chans m pa gen, oubyen koze m pa konn koze. Semèn nan la fò m fè yon soti, m pa konprann sa k ap pase menm. Ey pitit, sa k ap fèt madanm, m pa janm wè w, sa k pase menm? M anfòm wi pitit, e ou menm m pa janm tande? Kòman w ye menm madanm? Wi m pa janm tande, ou pale kòmsi w pa konn nimewo telefòn mwen. Ebyen ou konnen pitit m pa gen tan, epi m tèlman gen news pou ou pitit, wouyy ann ale pitit. Pitit, kisa ou konnen m gen m ba w la, pandan m ap vin la, m kontre yon jèn gason, joli nan tèt li, epi yon mayo blan, fò ta di yon pijon, misye mawozo konsa. Konsa yo ye wi pitit, yo toujou sou moun. An palan de sa, yo pa banm zen mennaj ou al t al Biden nan, kòman sa te ye pou li? Ki bagay Biden sa pitit? Okontrè, nèg sa tèlman ap jere m tout jounen gade se al nan studio men fè zong, mennen m nan restoran, manje ah m pa nan bagay Biden pou la se yon bòs m gen nan men m pitit tout jounen fè zong al nan studio, al nan restoran manje ti pwason bouyi, diri ah pitit. Oh, sa w di m la pitit, se tèt chaje gwo bagay wi. M kontan pou ou, m ap priye Bondye yon lè m a jwenn youn tou. Okontrè pitit se li m ap tann nan, li di m li pase nan yon restoran la pou l vin wè m pitit, e li m ap tann. M ta byen renmen rekonèt moun w ap pale m de li a. Pitit, fòk m konn sa k pase mwen tou mwen poko janm vini. M poko, m pa konn sa k pase mwen poko janm vini. M ap ret tann li wi. Hello baby! Oh chéri! Chéri, eskize m. Ça va? Oh chéri, tann dat sa, wi tann. Ay, pa fòt mwen bebe, ou konnen m pa nan ka parèt konsa, mwen ta fè m la, mare bagay la byen pou ou. Ou konnen. Gen pasyans ankò chéri, Ah chéri, ou konnen mennaj la ka ba w nenpòt manje. Antoulèka chéri, m ap prezante w zanmi m nan. Kòman w ye? Kòman sa ye? Ou konnen bebe, m pa jwenn pwason non. Sa w jwenn la bebe? Menm kabrit m pa jwenn. Oh! Sa k pase? Ebyen, yon ti poul boukannen pou mwen. Ou konnen mennaj ou pa ka ba w nenpòt sipriz la. E sa m konnen bebe? Oh! Hey! Bon marinad! Epi toulèka cheri m pa rete. M pa rete, n ap pale. Antoulèka cheri, sa n ap fè? N ap antre? Antre ki bò? Lakay cheri. Èske n ka ret kanpe nan lari a?